Jan n ap gade la, se nan lari Jeremi, Gaga Mora, gen yon pati nan popilasyon an ki pran lari an, yo bloke lari an, yo bloke wout la la, moto pa monte, menm bourèt pa ka pase. Alò, moun yo ap rele aba lavi chè paske maten an la, yon ka gaz pou peye l nan vil Jeremi se 200 goud. M konprann sitiyasyon an vrèman difisil, popilasyon an ap revandike pou lavi chè avèk ensekirite nan peyi an. Ou sou Jeremi Lakay, nou pral fè w viv kòman sa ye nan lari a la, jan n ap gade la. Lari a konplètman bloke. La se kawoutchou k ap boule. Pa gen pèsòn moun k ap pase la. Si pa gen pou youn, pa gen pou lòt. Pa bliye w ap gade manifestasyon nan lari Jeremi maten 18 oktòb 2021 an. Popilasyon an, bon, m kapab di yon pati nan popilasyon an, y ap rele aba lavi chè, aba ensekirite nan peyi a. Gaga Mora konplètman bloke. Jan n ap gade la, lari a vrèman cho, y ap kouri dèyè machann gaz. Nèg yo soti Gaga Mora, yo desann nan vil la kounye a. Ka gaz ap vann 40 dola nan vil la. Popilasyon an pa aksepte sa, yo pran lari a. Y ap kouri dèyè machann gaz. Pa bliye w sou Jeremi Lakay. N ap gade aktyalite ki gen nan lari a la. Se popilasyon Jeremi an ki pran lari a, k ap rele aba lavi chè, aba ensekirite, paske yon ka gaz nan vil la aktyèlman, l ap vann 200 goud. Li vrèman enposib. Popilasyon an revòlte. Nou pral fè yon ti pale avèk mesye Bèlbèt k ap bay yon esplikasyon de mobilizasyon, de sa y ap revandike nan lari an. Kounye an nou pral rete swiv sou Jeremi Lakay. Polisye ap rantre kamyon gaz ap vann. Kòman w twouve sa? Kòman w twouve lameri lan vann gaz? Li inadmisib. Li pran komisè gouvènman met gason l lan sentiwon l lan tay li gason l pou l kenbe l pou gaz pa vann nan lari. Afè pri gaz la nou di l twòp. N ap vize twòp polisye, twòp ensekirite, twòp kidnaping. Nou menm lè sendika, nou pran mouvman maten an. Nou pase nan plizyè lekòl, nou di yo kanpe pou nou, demen si Dye ve, n ap sou beton an. Lapolis konnen y ap vin fizye n, pou yo al vann gaz. Si lapolis pa pran men l, komisè a pa pran men l, vil sa ap, gade non, li p ap ka sipòte sa k pral gen la. E nèg yo pa ranpli travay yo antanke otorite nan vil la. Lè w ap gade anndan vil Jeremi, vil la santi avèk fatra. Nan chak ri ou pase ou wè fatra ap kale vè. Nou aprann de gen 2 kamyon avèk yon bako lodè k vini pou depatman an, pou lameri kapab ranmase fatra. Ebyen nou aprann lameri se 2 kamyon ki nan vil la sèlman, bako lodè a lameri prete l avèk yon lòt depatman. Donk nou twouve sa yo se bagay ki grav, trè trè grav anndan depatman an. Komisè lan vann gaz. Majistra lan vann gaz. Kounye a, moun pa ka sikile nan peyi a paske gen pwoblèm gaz. Pwofesè pa ka al travay. Answit, nou menm nou se pwofesè, nou pa ka touche tou. Nou gen tout kalite pwoblèm. Yo pa peye nou. Yo pa ban nou fon dijans yo te gen pou nou, pou yo te ban nou paske gen yon kòb ki debloke pou 3 depatman ki te frape lan tranbleman de tè ki sot pase a. Ebyen lajan sa lan men nèg yo nou pa ka jwenn li. Answit, nou gen mwa de septanm nou poko ka jwenn li epi lekòl ouvri y ap egzije nou pou n al travay. Nou menm pwofesè nou di non! Toutan yo pa ban nou fon dijans lan, yo pa ban nou lajan yo gen pou yo ban nou, yo pa ban nou chèk mwa de septanm nan, yo pa ban nou yo pa ban nou lòt bagay yo gen pou nou ankò, ebyen nou pa pral travay. Epi gon pakèt lekòl ki kraze, leta pa menm bay yon prela pou yo met sou yo, gon pakèt timoun ki lage nan depatman an san lekòl, ebyen y ap pwone lekòl ouvri. Nou di non, nou menm nou pa dakò bagay sa antanke anseyan, nou p ap travay, nou pa pral travay pou toutan pa gon aranjman ki fèt nan sistèm nan.